All of this could have been prevented had I say, we're friends, yes, great, I like it, but I'm gonna protect you and I'm gonna protect me. And m panse ke se sa agreement lan ye. It's not a bad thing. It's just to say, mwen ka ba w yon kou. And it's not that kou a is intentional. Something may happen. The same way something may happen, you know, with you. Ou konprann? But it protects us. And mwen panse ke si nou vle pou nou kòmanse wè HMI la, like, just take it to, for there to be progression, we need to start thinking of those things because it matters. Se pa bagay zanmitay ankò. Se bagay biznis. Dakò. Anyway, Gazman, nou pale de mizisyen, de jesyon a mizisyen, men nou pale de jesyon management kanmenm. Paske aparaman, pwoblèm ou yo, se pa avèk mizisyen sèlman, management tou, Babou ki ale, c'était le grand amour, epi Babou, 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 epi Babou. Elizabeth. Babou disparèt nan Babou kite w. Kòman? Oh, nou gon reyaksyon! Babou kite djaz la. Ok. Babou, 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 epi bon, Babou pa la ankò. Bon, nou gen yon lòt moun. Se Jejè ki la. Ok. Epi bon, wi, Babou pa la ankò. Bon. Tankou m toujou di a, mwen se moun ki rekonesan. Sa yon moun fè pou mwen nan moman difisil, se li, se sou li, se moun sa m fè konfyans. Se ki speak volume pou mwen menm. Ou konprann? So, m pa t janm monte mikwo la. Yeah. Tankou m ap di, nan moman difisil, lè Babou te vin nan djaz la, so, e Patrick Fab te ale, lè w pale de Patrick Fab, nou konn non Patrick Fab, so. Lè l te vini, li te bay tout li menm, san rezèv. E li di Gazman ke mwen avè w, epi bon, li fè eksperyans ke l te gen pou l fè ansanm avèk djaz la. Men tankou m di l, e m ap di l ankò, se pa yon moun ke m p ap janm bay props li, paske li te pran nou nan yon moman difisil, kòm fanm ki pa menm konn biznis lan, li pa t nan ladan nan yon jou menm. Epi bon, se tout, paske m p ap janm, si yon moun ap expect Gazman pral pale Babou mal, retire sa nan tèt ou, paske mwen menm, tankou m di l, se pa moun nan moman jwayèz mwen kote Gazman on top k ap bat bravo. Se pa moun sa yo, m apresye sa. Men se moun lè w anba, lè afè w pa bon menm ki vin di, a bon, m ap ba w lebra, m ap leve, ou konprann sa m di w, atè a kote w ye a. So, se konsa m te toujou wè Babou. Babou se moun sa l te ye. Ok, men, jisteman, men, m konprann tout sa w sot poze kòm pwoblèm yo la. Mwen menm, yon ti jan, sipòte w, m kapab di, pa rapò a severite Tico, se pa ke l pa gen rezon non, l petèt twò sevè. E li wè bagay yo avèk yon rega legalis, m anvi di, men ki pa toujou evidan nan milye ke n ap evolye a. E, men se pa ke l pa gen rezon nan sa l ap di. Wi, li gen rezon. Wè. Donk, kounye a, si n ap kanmenm gen de leson tire de sa, pou sa pa rive ankò, menm si li p ap rive lòt jan, men kisa w fè pou pwoteje tèt ou, kisa w fè pou pwoteje enstitisyon an, nouvo manadjè, nouvo mizisyen, mizisyen ki adwat agoch ke w pa gen kontwòl yo, men ou gen yon albòm ki pral soti, kanmenm gen de nouvèl dispozisyon, paske kanmenm pa rapò a piblik la tou, e gon kote piblik lan pèdi lafwa. E m panse, pa egzanp, e se youn nan pwoblèm Zenglen pou mwen menm sèjousi, m wè m ka site l, gon kote piblik la pèdi lafwa. Twòp antre soti, gon kote piblik la fatige, kòmsi ke y ap pase men lan tèt nou tout lajounen, epi se les mêmes problèmes qui reviennent. Donk, la, ou pa gen 20 an ankò, donk lan kafou ou ye jounen jodi a la. E ki dispozisyon k ap pran? Pwochen albòm pral soti, mwen tande yon ti bagay ladan l, si se pou mizik, pa t janm gen pwoblèm mizik, pa gen pwoblèm chantè. Men gen pwoblèm administratif, pa gen diskisyon nan sa. Pipo, bon, se sa ap toujou wè, se sa ap toujou di. Paske ou kapab fè 75 pousan, 80 pousan byen pou yon moun, jou pou fè 20 pousan pou li, ou pa gen chans pou fè l, ou pa kapab pou fè l, ou te gentan pa moun. Dayè pa gen moun ki gen djaz oubyen kèlkeswa biznis ou pou pa ta jere l, pou pa ta sou nenpòt fòm pwoblèm k ap genyen pou jere l. Konprann? Men, se pa le ka. Kòmsi ou, mizisyen an pa janm fin dakò, kòmsi tankou pou li menm, imajine w, lè, tankou an pale tankou Ti Michel. Nou pa gen anyen avèk Ti Michel. Konprann? Se la m ap rejwenn li, si m te fè yon kontra avèk li, li pa ta ka fouti leve do l vire l ale nan Ane a, nan, Misye Ayiti la kounye a. Wi, misye Ayiti. Ou konprann? Men tout sa, ou konprann, mwen menm, m pa gen pwoblèm avè l. Ou konprann? Se tankou, e, ou pral Ayiti, Disip p ap jwe, ou Anie Alerte rele w, oubyen kèlkeswa djaz la rele w, mwen se menm mwen menm yo rele m ap di, a pa gen pwoblèm non, Disip p ap jwe, ou te mèt ale. Ou konprann? Men, lè se kòmsi ta di w se gade m gade. Ou nou wè ke ou avèk Alerte, Anie Alerte, li pa deranje n paske Anie Alerte se nou menm. Ou konprann? So, nou tout la se menm lan nou ye, se konsa m wè l. Ou konprann? Men, lè nèg la deside, paske ou wè Ayisyen anpil kote l ale yo di l siyen l pa menm li. Li pa menm li. Yo di, a, la, yo siyen, yo la, epi l siyen l fini. Ayisyen pa janm nan anpil nan nou menm pa janm dakò, a, m ka sou, nou pa ka vanse. Pou li menm, Ayisyen parèy li pa ka sou. M panse fòk se de egzanp tankou jan Tiko di a m jwenn li la, e eksperyans ke l te fè avèk mesye a, from now on, kèlkeswa sa pou n ap fè a, se pou nou fè l sou papye. Donk se sou wout sa w prale la? Non, se sou wout sa, mwen menm avèk GG kòm manadjè, se sou wout sa pou nou ale. E pa inyore lè w al sou wout sa, ou andwa ap chèche mizisyen w pa ka jwenn. So èske w panse w rive nan yon nivo la avèk new album nan ki pral soti a kote w pral bay misye yon kontra? Èske w ap kite l kontinye fè sa l ap fè a? Non, si se pou mwen menm, m pa t ap janm dakò pou l ale paske e li nan djaz la ansanm avèk nou, konprann? Men ou kapab wè se sa l vle fè. A l ap di w ke li se yon gitaris e lib, li kapab fè sa l vle. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Donk pou le prezan moman, misye avèk nou toujou oubyen l pa avèk nou ankò la, selon ou menm? Non, pou mwen menm, misye, sa tough. Misye anndan l deyò? Misye, non, nou pa ka di l deyò paske, non, misye, lè l ap pati la avèk Alèt, li fè nou konnen sa. Ok. Ou konprann? Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Ou konprann? Nou p ap jwe. Kèlkeswa djaz la, te mèt se ta T-Vice, te mèt se ta Vibe, te mèt se ta New Look, whatever sa li a. Ou konprann? E, e. Men misye bèl lane Alèt la wi m p ap ba w manti. Wi, wi, wi. Ou konprann? So, se pa pwoblèm sa, men se depi lè misye fè m konsa, m just di Tcholo monchè. Ou te ka rele m just di m pral jwe avèk Anie. Depi nou p ap jwe, I mean, you free to do whatever you have to do. Donk sa vle di pa gen pwoblèm ofon, se yon bagay ki ka rezoud. Wi. Ok. Pa gen pwoblèm avèk sa, ou konprann, but. Bon, èske l janm al jwe avèk Anie Alerte lè nou menm nou pral jwe? Dènyèman la, li jwe ansanm avèk Anie Alerte pandan nou t ap jwe. So, jis pase la, ti misye fè de kòb. Nou t ap jwe avèk nan Hollywood Live. Ok. Misye te jwe, ou konprann. Si tankou nou p ap jwe, n ap jwe, e menm Anie Alerte p ap jwe. M santi tou ke misye, li, dèfwa, menm li menm, li yon ti jan. Non men èske, bon, nou oblije pale de li, men èske ou kapab di se yon mizisyen ki gon bon tretman, ki satisfè? Èske se pa yon kòb nou pa t ba li, ki petèt fè l santi li pa gon, li pa dwe nou fidelite? Non, pa t gen pwoblèm. Yeah, or he's getting paid more as a gigger with Anie Alerte. Oubyen l panse li te ka touche plis? Pa gen pwoblèm. Sa nou pa konnen. Men afè pwoblèm kòmsi m ta di w this that, non. Pa t pwoblèm sa. Petèt kòmsi m ta di w, li te kapab, bon, yo ofri l yon gigè e nou pa t ap jwe. Ou konprann? L ale. Men Gazman, pa gen moun ki pafè. M dakò ke ou poze tout pwoblèm yo e ke mwen menm mwen konsyan de yo tou, ke m viv de yo tou e nan eksperyans pa mwen. Men kanmenm, gon otokritik kanmenm. Gon kote ou an fot. Ki koreksyon ou panse ou dwe pote lan ou, lan apwòch ou, lan jan w ap fè bagay yo? Kòmsi ou pa gen otokritik menm? Sa sèlman w sot di a la, e kontra sèlman pou fè, dorenavan? Kontra, kontra se kontra pou li ye. Konprann? Paske pou mwen menm, tankou pa gen moun ki pafè, m pa pafè. E bon, e ki pi gwo mal ke m fè mwen menm avèk Disip oubyen jan li ye konsa, se silans mwen. Paske defwa gen bagay ou wè on nèg ap fè. E ou pa ka stop li. Ou konprann, e Ti Michel se yon player ke nou renmen, ou konprann sa m di w, m panse se yon nèg ki renmen djaz la tou. Men si se chwa pa l, ou konprann sa m di w, li vle ale avèk Ane Alèt, ou konprann sa m di w.